Nou vle di tout moun yon gwo bonswa. Ou menm ki branche sou chanèl lan, ki se chanèl Mowo Info Plus. Nan Mowo Info Plus, kòm nou toujou di ou, bi nou se pou n kapab toujou enfòme ou de tout sa w ap gen bezwen pou w kapab fè fas avèk vi an. Kèlkeswa sou tout fòm, paske nou toujou di w objektif nou, se pou n kapab ede w grandi espirityèlman, pou n kapab ede w grandi finansyèman e pou n kapab ede w grandi sosyalman. A di kèlkeswa nan jan ou vle avanse nan vi an, bi nou se pou n kapab ede w, pou n kapab ba ou zouti lesansyèl ke w gen bezwen. Nou voye anpil ti videyo ale deja sou chanèl lan, ki se Mowo Info Plus. Nou swete ke w te renmen yo, te apresye yo, paske nou pataje anpil enfòmasyon ladan yo, e nou swete tout enfòmasyon ke nou te bay yo, yo te fè sans pou ou. Nou kwè ke w pa t kenbe yo pou kont ou, e w te pataje yo avèk zanmi e fanmi w. Jodi an nou gen privilèj pou n al pale w de kèlke lòt bagay nou panse ki pral fè sans pou ou toujou. Nou pral pale w enpe jodi an de sipleman e kèlke ladan yo ke nou va mete anpil aksan sou yo. E n ap mande w, lè w wè videyo sa a, ke w kapab pran san w pou w tande li, pou w pran tout enfòmasyon yo. E answit, pou w pa neglije pataje l avèk lòt moun. Ensi ke pou w kapab tou renmen chanèl lan. Si w renmen travay ke n ap fè an, pou w renmen chanèl lan. E answit pou w kapab pataje videyo yo, kòmante videyo yo, e answit abòne avèk chanèl nou. Se vre nou wè gen anpil moun ki wè chanèl lan, wi yo wè bagay ke nou mete yo, kontni ke nou mete yo, sof ke ou rete pou abòne avèk chanèl lan. Meyè fason ou kapab abòne a chanèl lan, se just klik sou ti klòch ke ou wè ki anba chanèl lan, sou men dwat ou an, ou klik sou li, e lè sa a w ap wè l ap di w ke w ap kapab jwenn notifikasyon nou yo. N ap di w va wetire li sou pèsonèl epi ou va mete li sou tout, lè sa tout sa ke nou mete, w ap se premye moun k ap jwenn enfòmasyon sa yo. Konsa n ap di w swiv avèk nou kote ke nou pral pataje anpil enfòmasyon avèk ou. Non chanèl la ankò se Mowo Info Plus e non nou se Henrio. Zanmi w, sèvitè w k ap sèvi w avèk bagay sa yo. Rete branche pou plis enfòmasyon, n ap tounen nan yon segonn. Ok, jodi an nou pral pale w enpe de sipleman. Gen anpil moun ki pa konnen wòl sipleman alimantè nan vi yo. Men nou vle di w ke sipleman alimantè yo, yo jwe yon wòl total kapital nan vi nou, nan sante nou. E poukisa bagay sa yo yo enpòtan? Nou kapab di w anpil fwa gen moun k ap di wi m manje, m manje anpil, m manje diri, m manje mayi, m pran sesi, m pran sela, m pa bezwen sipleman. E youn, an pasan, sa n ap di w ke gen diferans antre sipleman alimantè oubyen konpleman alimantè avèk sa yo rele medikaman. Paske gen anpil moun ki gen tandans, dèfwa lè y ap pale w de sipleman, moun nan sanse ap pale w li vle fè sipleman ranplase medikaman. Medikaman rete medikaman, medikaman se yon bagay ke yon doktè preskri w oubyen yon bagay ke w pran pou w kapab pran swen yon maladi, yon bagay kèlke, yon maladi ke w soufri. Men alò ke n ap di w sipleman li menm se yon bagay ke w pran pou w kapab konplemante manje ke w manje, paske manje ke w ap manje yo, gen yon pakèt bagay yo si tèlman pase yo nan yon pakèt bagay, nan yon pakèt pwosesis, sa pèmèt gen yon pakèt bagay ke yo manke tou, yon pakèt bagay ki bon pou sante nou ke yo manke ladan l. E sa k fè yo ankouraje menm, nou ka di depatman sante isit Ozetazini, ankouraje moun pou ta pran sa yo rele yon sipleman, paske yon sipleman se sa k ap rive pou konplemante konplimante manje ke w ap manje yo. Paske manje w ap manje yo, kòm nou gentan di w, gen yon pakèt bagay, engredyen nesesè ke kò a ta dwe genyen, alò ke w pa jwenn yo nan manje sa yo. Ou kapab manje yon bòl diri, se vre, men èske bòl diri sa li gen ase bagay ladan l ki pou pèmèt ke w rete an bòn sante? E sa fè w bezwen pran sa yo rele yon sipleman oubyen sa yo rele yon konpleman alimantè. Nou kapab di w, pa egzanp, nou di w, lè konplemantè alimantè sont définis comme des denrées alimentaires dont le but est de compléter un régime alimentaire normal et qui constituent une source concentrée de nutriments ou d'autres substances ayant un effet nutritionnel ou physiologique. Sa, lè w pran sipleman an, kòm nou gentan di w, se pou kapab konplemante bagay ke w ap manje yo. Bagay ke yo pa genyen nan manje yo, pou l kapab ogmante l, pou l kapab konplete l. Pa egzanp, ou kapab bezwen, ou gen dwa manje yon bagay epi gen yon kantite de gram ke w te dwe pran nan bagay sa yo, ou pa jwenn li nan manje an. Ou kapab gen yon bagay ke ou te, ou bwè, gen yon kantite, an gon kantite gram de tèl bagay sa ou te dwe pran, an di pa egzanp manje a gon yon nonb de vitamin ke w te dwe pran ladan l, manje a l pa ba ou l, ou gon yon konpleman alimantè ke w al pran ki founi w jan de vitamin sa ke kò a li menm li gen bezwen. Pa bliye kò a dwe balanse, e lè kò a pa balanse, ou pa gon sante osi ki balanse. E sa fè jodi an nou pral pale w de kèlke bagay, pa egzanp vitamin B, vitamin B, oubyen vitamin B, jan w vle di li, vitamin B, B oubyen vitamin B, nou pral di w kisa l ye e pou ki rezon ke yon moun ke ou ta dwe itilize vitamin B. Spesyalman vitamin B nou pral pale w la se Nutrilite vitamin B. Vitamin B kote ke li gen sa yo rele yon dual action. Nutrilite vitamin B. Anpil moun ap di ki enpòtans pou nou pran vitamin B. Vitamin B ou jwenn ni nan sa yo rele sitou, youn nan bagay ki ba ou vitamin B se manje ke w ap manje, manje ke w ap manje yo, se ladan yo ou jwenn anpil ladan yo ta dwe jwenn vitamin B. Men ki malerezman anpil fwa vitamin B ke w jwenn ladan yo, yo trè ba, kantite ke w jwenn ladan yo trè ba. E youn nan bagay ke vitamin B Ki enpòtans vitamin B? Vitamin B nou vle di w mezanmi ou menm k ap koute, vitamin B se youn nan vitamin, youn nan vitamin kote ke pa egzanp nan manje, manje w ap manje yo pa egzanp, kisa manje w ap manje yo? Pa egzanp sa yo rele. Gon pakèt bagay ke w ap manje, an nou de preferans, ki ou kapab jwenn vitamin B ladan yo. Men anpil fwa kòm nou di tou, kantite ke w ap jwenn ladan yo l konn trè minim. Ou bezwen sa yo rele yon konplemantè alimantè pou kapab ogmante kantite vitamin B ke kò a li gen bezwen. Pa egzanp, youn nan bagay nou kapab di ou, se ke vitamin B youn nan bagay ke l fè, vitamin B se vitamin li menm ki sanse nou ta di ki debloke sa yo rele enèji ke ki genyen nan manje yo lè w ap manje yo. Paske anpil fwa gen manje ke w manje otomatikman lè w manje manje an, manje an ta dwe pèmèt ke kò a pwodui enèji. Men ki malerezman ou gen dwa ou manje, ou manje, ou manje, ou manje, alò ke kò a ou santi ou pa gen okenn enèji, ou santi anpil fatig. Lè sa meyè fason enèji ke manje sa ou te jwenn ladan nan ki dwe degaje an, lè sa ou bezwen pran sa yo rele yon vitamin B ki pral debloke enèji ki genyen nan manje sa. E pa bliye kò a bezwen vitamin B pou l kapab pèmèt ke li rete enèjetik. Paske tout sa ke w ap fè yo, tout mouvman ke w ap fè yo, se enèji ki pèmèt ke w fè yo. Yn fwa ke pa gen enèji, ou p ap ka fè anyen, ou p ap ka travay. Vwala poukwa gen anpil moun ou wè k al travay, epi moun nan wè moun nan ap dòmi sou travay. Paske moun nan vin sanse krik krak li vin fatige, krik krak moun nan li vin pa gen enèji ankò, pa konsekan li pa ka kontinye travay. E ou bezwen pran vitamin B lè sa a, ki pou kapab debloke vitamin, sitou nan sa ou pran yo, pa egzanp, kaboidrat. Kaboidrat, lè w pran bagay sa yo, pa egzanp, kaboidrat, se pa egzanp manje, manje ke w ap manje yo, kò a li menm, li gen yon sòt de pwosesis ke li fè, ke manje sa a vin transfòme li an kaboidrat, e kaboidrat la, se ladan l tou ou pral jwenn sa yo rele enèji an, e nou di w anpil fwa ke kò a li menm, li pa jwenn enèji sa vre, oubyen enèji an, li pa sanse sòti nan manje a vre pou vin bay kò a travay, pou l vin fè travay ke l dwe fè nan kò a. Pa konsekan, ou oblije pran sa yo rele vitamin B pou kapab jwenn, debloke enèji ki genyen nan manje sa yo. Pa konsekan, li enpòtan pou pran vitamin B. Vitamin B ke n ap pale w sa li menm se sitou yon vitamin B dual action ke nou jwenn nan konpayi Nutrilite. Nou ta kapab di Nutrilite se meyè, se pi gwo konpayi oubyen meyè konpayi oubyen konpayi ki pi renome entènasyonalman nan mond lan ki fè pwodui pou sante. Pwodui Nutrilite sa li menm ou ap gade la, se yon pwodui kote ke li gen yon pakèt vitamin ladan l. Li gen yon pakèt vitamin B ladan l, li gen vitamin B2 ladan l, li gen vitamin B3, li gen vitamin B5, li gen vitamin B6, li gen vitamin B7, li gen vitamin B9, li gen vitamin B12 ladan l. Se yon bagay ekstra, ekstra òdinè. Ou menm ki ta renmen rete an sante oubyen ki ta renmen kò a rete an sante oubyen kò a li kontinye pwodui enèji oubyen manje lè w manje yo, pou kò a kapab kontinye pou manje sa yo kapab gen enèji ki ladan yo, ou bezwen pran vitamin B pou debloke enèji ki genyen nan manje sa yo. Se yon bagay trè enpòtan pou le kò. Se yon bagay ki trè enpòtan pou le kò, ou bezwen prann de tanzantan e sesi nou ta diw chak jou. Gen anpil food ou kapab jwenn vitamin B ladan yo, men anpil fwa kòm nou diw, enèji ke yo ta dwe jwenn ladan yo, anpil fwa enèji yo pa rive so debloke nan manje an vre. Fò w pran vitamin B an pou debloke enèji ki nan manje sa yo. Nou swete ke w ap pran nòt e nou swete ou p ap kenbe yo pou kont ou. Vitamin B, kèlke bagay vitamin B kapab fè pou nou. Vitamin B, youn nan bagay li fè, li pèmèt ke òmòn nou yo, yo rete an sante. E answit, nou te gentan di tou, vitamin B, li jwe yon wòl enpòtan tou nan sistèm memwa moun tou. Li bon pou memwa tou pou pran vitamin B. Vitamin B, nou te gentan di w, li pèmèt ke kò a gen enèji, li pèmèt ke enèji ki gen nan manje yo, li debloke yo pou kò sa al fè travay ke l dwe fè. E vitamin B tou, pa egzanp, nou jwenn anpil bagay ladan l ki bon tou pou timoun tou, menm nan devlopman timoun. Vitamin B, pa egzanp, yon moun ki manke vitamin B nan kò w, ou kapab wè kò w gen tandans pou kò w ap koupe, kò w ap fè mak. Sa nou konn rele, ou kapab wè gen mak ki sou kò a. Yon mank de vitamin B kapab koz bagay sa yo. Li trè enpòtan pou nou pran vitamin B. Nou ta kontinye ba w plis enfòmasyon, men nou pa vle kenbe w twò long pou w pa dekouraje kite videyo an. Nou panse nou pral kite w avèk ti detay ke nou ba ou yo. E nou va kontinye parèt ak lòt bagay pou ou trè byento. Se te zanmi w, Henrio ki te avèk ou jodi an pou vitamin B, kote ke nou t ap prezante w vitamin B, ki sa l kapab fè pou ou. Nou ta di w menn rezon an, bliye tout sa, si ou bliye tout lòt bagay ke nou te di w, nou di w youn nan bagay enpòtan pou pran vitamin B, sè ke lè w pran vitamin B, li pèmèt ke manje ke w ap manje yo Pa egzanp, manje, kèlkeswa ou t ap manje diri, ou t ap manje mayi, ou t ap pran sòs pwa. Anpil fwa gen anpil moun, malgre w ap manje, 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 men gen tandans pou ke kò a pa pwodui ankenn enèji, a di tout enèji an rete bloke nan manje oubyen nan kaboidrat lan. Sa ki fè, lè w pran vitamin B an kounye an, li debloke enèji ki gen nan manje an, e sa pèmèt kò a kounye an ka pwodui enèji nesesè ke l bezwen. Vwala poukwa on moun kapab manje epi w wè li rete trè avèk anpil enèji, e yon lòt moun manje epi w wè li rete san enèji. Tou senpleman, se paske lòt moun nan petèt, e kò a pwodui, kaboidrat la pwodui enèji an otomatikman nan kò a, epi lòt lan li menm, enèji an rete bloke, a di kò a pa jwenn enèji an vre. Men pa konsekan, ou bezwen pran vitamin B an pou debloke enèji ki gen nan manje an pou kò a kapab fonksyone. Se te zanmi w, pa bliye like videyo a, pa bliye pataje li avèk moun, pa bliye tou abòne avèk chanèl la si tout fwa ou poko abòne a chanèl la pou travay sa ka ale vè lavan. Se te zanmi w ki te avèk ou, se te Henrio. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.